Ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Lik chapit 19. N ap li vèsè premye a kontinye. Si w jwenn li, ou kapab di amèn. N ap li pawòl la nan non Pitit la, Jezikri, ki gen tout pouvwa. Jésus, étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit : Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient : Il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit : Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit : Le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Mèsi. Lapè Bondye beni w. Mwen salye prezans Sentespri nan lavi w aswè a. E èske w santi w byen kote w chita a? Amèn. Èske w santi w alèz kote w chita a? Ta sanble gen moun ki pa byen. Petèt si ou pa ta byen kote w ye la, m pa kwè gen yon lòt kote w ap santi w pi byen ke sa. Bondye beni w wi. Si w ta santi w mal alèz kote w ye la, m pa kwè gen yon lòt kote w ap santi w pi byen ke la. Èske legliz la santi l byen kote l ye aswè a? Leve men w devan le trône de la grâce, kriye béni soit l'Éternel. Leve men w, kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Aswè a, nou pa vini pou nou fè anpil etalaj ansanm avèk ou, paske nou pa gen anpil lè. Men m swete de grenn mo ke w pral tande la, ke l fè efè nan lavi w. Amèn. Ke w asèpte l epi pou l kapab fè wout ansanm avèk ou. Jezi mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Rete tou prè mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete tou prè. Mwen pa pè di nan wout la. senti le mort tout près. Jezi rete pi pre. Gen de bagay ki tante pou mennen m nan peche. Ènmi m yo, yo toujou la, yo anndan kè mwen tou. Men Jezi, ou k ap sove, rete pi prè m toujou. Kite m wè tout tras ou yo pou m mete pye m ladan. Tout espwa mwen pou swiv ou, se nan fòs ou sèlman. O gide mwen e rele, soutni m jouk sa fini. Epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen. Lapè Bondye beni w. Nou sot li, nou sot fè yon lekti nan Lik chapit 19, du verset 1er jusqu'au verset 9. Si nou ta vle retire yon soutèm anndan lekti sa ke n sot fè a, mwen ta di w, tande pale de Jezi epi konnen Jezi se de bagay. Lapè Bondye beni w. Tande pale de Jezi e konnen Jezi se de bagay. Luc est l'évangile qui présente le récit le plus complet de la vie de Jésus. Alors que la plupart de Matthieu a été classé de façon thématique et que Marc s'organise peut-être autour de lieux géographiques. Le récit de Luc est avant tout chronologique. Et Luc met l'accent sur l'humanité de Christ, le Fils de l'homme, sans excuse, sa divinité. Luc présente Jésus comme le vrai homme et souligne de façon dramatique le ministère de Saint-Esprit. Luc est l'auteur païen et compagnon de Paul. Il a été écrit pour les lecteurs gentils. Luc, il a été pour le thème Jésus, le Fils de l'homme sans péché. Lapè Bondye beni w. Et ce livre a été écrit dans l'an 33 après Jésus-Christ. Lapè Bondye avèk ou. E aswè a, nou vle fè w santi yon bagay petèt ou pa t janm konprann e ou pa t janm tande. Kisa l ye? Yon nonm yo rele Zache. Yon nonm de petite taille, men ki tande pale de Jezi. Lapè Bondye avèk ou. Nonm sa a tande pale de Jezi, men l potko konn Jezi. E konbyen moun aswè a ki tande pale de Jezi? Legliz la pa la. Lapè Bondye beni w. Konbyen moun aswè a ki tande pale de Jezi? E konbyen moun aswè a ki konn Jezi? E sa k fè m vin di w, tande pale de Jezi e konnen Jezi se de ba. Ou ka tande pale de Jezi men w poko konn Jezi. E menm jan Jase te tande pale de Jezi, e l kite kay li, li kite wout li, li kite tout zafè li. Epi l pran lari, l pati. L al kanpe, l al monte yon pyebwa kote Jezi pral pase a. E poukisa Zache te oblije monte pyebwa a? Se paske foul la te anpil. Si l kanpe atè, li tèlman kout, li p ap kapab wè Jezi k ap pase. Lapè Bondye beni w aswè a. E pandan Zache sou pyebwa a, nan pakou ke Jezi t ap fè, Jezi sèlman parèt anba pyebwa a, epi leve zye li. Li di Zache, kouri desann. Bondye beni legliz aswè a. Pa bliye depi yè nou gon sèl mo. Desann. Si ou pa dakò pou desann, ou pap janm delivre. Jezi di Zache, kouri desann. E Zache pa fè tèt di, Zache pa poze kesyon, Zache pa nan fè okenn kòmantè, Zache kouri desann. E pandan Jezi, Zache prezante devan Jezi, Jezi di Zache, jodi a fòk m ale la, lakay ou. Pandan Zache te tande pale de Jezi, e l potko konn Jezi. E pandan Jezi pral fè konesans ak Zache, pandan Jezi nan kominikasyon l ak Zache, li di Zache, jodi a fòk m al lakay ou. Fòk m al fè ladesant lakay ou. E la, Zache pral konn kilès Jezi ye. Lapè Bondye avèk ou. E se sa k fè m mande w, konbyen moun ki tande pale de Jezi e konbyen moun ki konn Jezi? Nan kominikasyon Zache ak Jezi, pandan Jezi chita ak Zache, y ap kominike. Epi lòt mesye yo k t avèk Jezi a, y ap bougonnen, y ap mimire, y ap pale anpil. Y ap di, gade kote Jezi al chita. Yon nonm pechè konsa, yon nonm ki plen peche, gade Jezi k al chita avèk li. Lapè Bondye beni w. Jezi pral reponn, li pral di nonm sa a, se youn nan pitit Abra. Piske sali a antre lakay li, li vin yon lòt moun. Lapè Bondye avèk ou. E m ta mande aswè a, konbyen moun sali a pèse yo deja? Konbyen moun sali a antre lakay yo? Konbyen moun aprè ke l fin tande pale de Jezi, e l fè fas ak Jezi, li rekonèt ki moun Jezi ye, e sali a antre lakay li, gon chanjman ki fèt? Lapè Bondye beni w. Piske sali a antre lakay Zache, gon chanjman ki pral fèt. Zache pral ale pi lwen pou l di, Senyè, tout moun mwen te fè tò yo, tout moun mwen te pran sa bagay yo, m pral remèt yo de fwa la valè. Sa se moun sali a antre, sa se moun ki fè fas avèk Jezi. Moun ki fè fas ak Jezi a, moun sali a antre lakay li, li diferan. Lapè Bondye avèk ou. Moun sali a antre lakay li, moun ki fè fas avèk Jezi, moun ki tande pale de Jezi, li vin aksepte Jezi, li vin konnen Jezi, sali a antre lakay li, li vin yon lòt moun. Lapè Bondye beni w. Lavi Zache vin chanje. Piske sali a antre, Zache di non. Tout moun mwen te fè tò yo, m ap remèt yo sa m te pran nan men yo de fwa la valè. Lapè Bondye beni w wi. M pa konnen aswè a, depi lè w te tande pale de Jezi, swa nan radyo a, swa nan televizyon an, swa nan ti bwochi yo te ba w nan lari a, swa nan kwazad la kèlkonk, swa pandan w t ap pase w te tande yon moun ap pale nan yon mikwofòn, li t ap pale w de Jezi. E pi devan, pandan l ap pale de Jezi, w ap tchipe l. Osea, ou avanse, ou tande byen ak zòrèy ou, l ap pale w de Jezi. E ou vin aksepte li. Ou vin fè konesans ak Jezi. Men m ta poze kesyon, ki chanjman ki fèt? Lapè Bondye beni w. Èske sali a antre lakay ou aswè a? Lapè Bondye avèk legliz la. E si sali a antre, poukisa se mòd de fonksyonman sa a? Poukisa se mòd de vi sa a ki la? Lapè Bondye beni w wi. E moun sali a antre lakay li, konpòtman l chanje. Moun sali a antre lakay li, mantalite chanje. E sa k fè Jezi prale pi lwen pou l di, nan Lik chapit 30, chapit 14, vèsè 33, li di, Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Lapè Bondye beni w, legliz la. Kèlkeswa moun ou ta ye a, si ou pa renonse avèk tout vye bagay sa yo, ou pa ka fè disip Jezi. Renonse avèk kisa? Tande byen. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Kòman ou pral renonse avèk tout sa w posede? Lapè Bondye beni legliz la. Nan kontèks Jezi ap pale la, li pa mande pou renonse ak madanm nan. Li pa mande pou renonse ak mari a. Li pa mande pou renonse avèk byen w. Li pa mande pou renonse avèk sa ki byen. Men li mande pou renonse avèk sa ki pa fè l plezi. Li mande pou renonse avèk sa ki anpeche w swiv li. Li mande pou renonse avèk sa ki koz ou pa wè wayòm syèl la. Lapè Bondye beni w. Li di si se ponyèt la ki ta anpeche w sove, ke w koupe l. Si se pye a ki ta anpeche w pou sove, ke w retire l. Si se zye w ki ta anpeche w, ou pa ka sove, enben ou mèt pete je sa. Lapè Bondye beni w wi. Gade yon pawòl non. E konbyen moun k ap gen kouraj pou l retire yon grenn je l ki koz l ap pèdi? Lapè Bondye beni w. Se pa retire fizikman l ap pale la, lapè Bondye avèk legliz la. Men l vle fè w santi anpechman ki koz ou ka pèdi a, se kòmsi w pa t bezwen gen zye sa a. Lapè Bondye avèk ou. E meyè w ta antre nan wayòm syèl la san zye, men lavi w sove, nanm ou sove. Menm lè w ta pèdi de pye w, menm lè w ta pèdi de men w, menm lè w ta pèdi de je w, men w sove. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Otè a di, Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. E konbyen moun ki te dakò pou l te fè Jezi pwomès sa a, epi pi devan, pwomès la fayi? Lapè Bondye beni w. Deronè di pwomès Bondye yo pa janm fayi. Lapè Bondye beni w wi. Men se pwomès lòm ki toujou fayi. Pafwa w ap marye avèk mesye a, ou deklare ak bouch ou, se sèl lanmò ki pou separe nou. Epi lè w gade maryaj la pa menm dire menm 3 mwa. Li pa menm dire menm 1 an. Nou chak fè yon. Kote pwomès ou te fè a? Ou te di maladi pa ka fè m separe. Bondye beni w wi. Ou te di mizè pa ka fè w separe. Grangou pa ka fè w separe. Touni pa ka fè w separe. Esepte lanmò. E mesye lanmò poko pase, ou gade ou wè ou fè yon bò, lòt la fè yon bò. Kote pwomès la? Pwomès Bondye yo pa janm fayi, men pwomès lòm yo toujou fayi. E m vle di w aswè a, si w pwomèt Bondye w ap swiv li jiska lafen, si w pwomèt li, Si w te pwomèt li, w ap swiv li jis nan tonbo a. Si w te pwomèt li, w ap swiv li jouk nan jaden an. Si w te pwomèt li, w ap swiv li sou mòn Gòlgota. Ou dwe kenbe pawòl ou. Lapè Bondye avèk legliz la. Si quelqu'un me sert, qu'il me suive. Et là où je suis, là aussi sera mon serviteur. Si quelqu'un me sert, le Père l'honorera. Lapè Bondye beni w. Apot Jan kanpe pou l di, si quelqu'un me sert, qu'il me suive. Lapè Bondye avèk legliz la, wi. E kèlkeswa moun k ap sèvi mèt la, kèlkeswa moun k ap mache avèk mèt la, kèlkeswa moun k ap sèvi l an espri e an verite, kote l ye a, se la w ap ye. Ou konnen gen moun te mache ap mache dèyè Jezi, men se pa swiv y ap swiv Jezi. Bondye beni w, wi. Gen moun se mache y ap mache dèyè Jezi, men se pa swiv y ap swiv li. Paske moun k ap swiv Jezi, tout kote Jezi pase, tout sa Jezi fè, tout aksyon l poze, y ap poze l tou. Lapè Bondye avèk ou, wi. Men moun k ap mache yo, y ap veye lè Jezi antre yon kote, yo menm pou yo fè yon lòt wout. Y ap veye lè Jezi fè yon, y ap kache lè y ap fè yon bagay pou Jezi pa wè. Men moun k ap swiv Jezi, kote Jezi pase, li pase la. Se sa l di, wi. Là où je suis, là aussi sera mon serviteur. Kote Jezi pase, se la w ap ye. Kote l fè, w ap fè la. Epi devan l pral onore w. Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Zache kanpe pou l di, tout sa m te pran anplis yo, m ap remèt yo de fwa, kat fwa lavalè. E ou menm, sa k nan men w nan, èske se pou ou l ye? Bondye beni w. Sa w ap manje, w ap bwè, w ap viv la, èske se pou ou l ye? Zache te pran konsyans. Piske sali a antre lakay Zache, Zache pran konsyans. Li di non. Le salut est entré dans cette maison. Celui-ci est aussi le fils d'Abraham. E sa k fè m ap di w aswè a, kote sali a antre, moun ki gen Jezi nan lavi l, konpòtman l diferan. Lapè Bondye beni w. Moun ki gen Jezi nan lavi l, li gon fason l pale. Moun ki gen Jezi nan lavi l, li gon fason l pale avèk moun. Lapè Bondye avèk ou, wi. Moun ki gen Jezi nan lavi l, li gon fason l abiye. Lapè Bondye beni w. Moun ki gen Jezi nan lavi l, li gon fason l mache. Lapè Bondye avèk ou. Men w ta sezi wè, gen anpil moun k ap mache dèyè Jezi, yo pale jan yo vle. Men se pa moun k ap swiv Jezi. Se pa moun sali a antre lakay li. Moun ki pale pawòl li vle, moun nenpòt pawòl sot nan bouch li, nenpòt moun li kanpe l derespekte yo, moun sa pa gen sali a lakay li. Lapè Bondye avèk ou. Men moun ki gen sali a, li obeyisan, li saj, li konn jan pou l pale avèk moun. Li konn jan pou l mache, li konn jan pou l abiye, li konn jan pou l pale. Lapè Bondye avèk legliz la. M vle di w aswè a, kite sali a antre lakay ou. E si sali a antre lakay ou, tout moun dwe wè chanjman sa a ki fèt la. Lapè Bondye beni w. Menm jan nan Zache, tout moun te wè chanjman an. Menm lè mesye yo t ap mimire, menm lè mesye yo t ap plenyen dèyè a, men Jezi te deklare, li te di non, celui-ci est aussi le fils d'Abraham. E lè Jezi te kanpe, li te di Zache, desann. Zache pa t poze kesyon. Zache pa t mande sa m pral fè. Zache pa t mande ki kote w pral avè m. Zache pa t mande kisa w pral fè avèk mwen. Bondye beni w, wi. Men jodi a, ou ta sezi wè yon fidèl k ap redi kòd ak pastè l. Ou ta sezi wè yon fidèl k ap tire pit, k ap tire lastik ak pastè a. Lapè Bondye beni w. Ou ta sezi wè yon fidèl k ap derespekte pastè a. Ou ta sezi wè yon fidèl k ap pale pastè a mal. Lapè Bondye avèk ou, wi. Ou ta sezi wè yon fidèl k ap chèche konnen vi prive pastè a. Men m vle di yon pawòl aswè a. Meyè w pa t janm konnen sa pastè a ap mennen, tande. Ou tande sa m di w lan? Meyè w pa t janm konnen kisa pastè a ap mennen. Paske pastè a pa gen okenn konpwomis ansanm avèk ou de lavi pèsonèl li. Lapè Bondye beni w. Se sèl Bondye ki gen konpwomis avèk pastè a. Bondye beni legliz la. Lapè Bondye beni w. E ou pa gen nil dwa pou ta rele pastè a an jijman. Ou pa gen nil dwa pou ta poze l kesyon. Ou pa gen nil dwa pou ta chèche konnen vi prive l. Li gen kondisyon, li gen konpwomis ak Bondye. Lapè Bondye beni w. Bondye mete l pou l korije w. Bondye mete l pou l fwete w. Bondye mete l pou l egzòte w. Lapè Bondye beni legliz la. Men w ta sezi wè jodi a, yon fidèl ap rele pastè nan komite. Yon fidèl ap rele pastè lajistis. Bondye beni w, wi. Fondman an ranvèse. Et quand les fondements sont renversés, les justes, que feraient-ils? Bagay yo vire tèt anba. Men mwen menm ansanm avèk ou, antanke jis, antanke moun k ap mennen yon vi sanktifye, antanke yon moun k ap mennen yon vi jis, yon vi dwat devan Bondye, pa ka rete ap gade bagay yo konsa. Lapè Bondye beni w. Ou pa ka rete ap gade jan sa ap mache a. Ou pa ka rete ap gade jan sitiyasyon an ye a. Ou bezwen leve kanpe. Ou bezwen pran sa a la relèv. Lapè Bondye avèk ou. Ou bezwen kanpe ak flanbo a pou di non, sa pa ka fèt konsa. Paske trè byento, Jezikri gen pou l fè aparisyon l, pou l vin chèche legliz la. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Vle ou vle ou pa vle, Kris ap vin chèche legliz la. Lapè Bondye avèk ou. Men e ou menm, ki preparasyon w fè? Èske sali a antre lakay ou? Èske sali a antre? Èske w dakò pou sali a antre lakay ou aswè a? Lapè Bondye beni w. Si se nan fason da ou ye a, se tande w ap tande sali a ap pase. Si se nan dezobeyisans sa w rete a, se tande w ap tande sali a ap pase. Paske Zache te obeyi rapidman, l te desann. E Jezi te di, ann ale, fòk m al lakay ou. E m vle di w aswè a, Jezi pa pral antre nan kay ou abite a. Jezi pa pral antre nan mezon ke w abite a. Men m vle di w aswè a, se kò w, se kay ou, se kò sa, se kè a ki se kay Bondye vle antre aswè a. Lapè Bondye avèk ou. Kite l antre pou l fè yon travay espesyal nan kè a. Kite l antre pou l fè yon travay espesyal nan lavi w. Paske kè a boulvèse, kè a twouble. Jezi vle antre. E depi l fin antre, l ap mete lapè. Depi l fin antre, l ap mete lajwa. Menm jan Zache te resevwa l avèk jwa, aswè a, ou bezwen resevwa sali a avèk jwa. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Desann. E pandan w desann, li menm li va leve w. Pandan w desann nan, li menm li prè pou leve w. Men si w santi konesans ou twòp, ou pa ka desann. Si w santi, oh, ekonomi w twòp, ou pa ka desann. Si w santi, oh, entèlektyèl ke w ye ou twòp, ou pa ka desann. Men m vle di w aswè a, ou bezwen desann. E si w dakò pou desann, Jezikri tou prè pou l leve w e pou l restore w, pou l mete w nan plas ke l bezwen an. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye beni w. Pwomèt li. Fè l pwomès sa a. Kote l ye a, se la ou va ye tou. E tout moun k ap sèvi li, tout moun k ap swiv li, tout moun k ap mache avèk li, tout moun ki dakò pou l fè disip li, kote l ye a, se la w va ye. Ke Bondye beni.